Bonjour, bonsoir la famille, comment allez-vous? J'espère que ça va très bien pour vous. E nou pral demare rapidman ak yon emisyon la, e sa pral sisite anpil kòmantè. Gen yon ti pwovèb kreyòl ki di, tout gwo bouyi fann, tout ti piti kraze. Pòt an bwa pa konn goumen ak pòt an fè. Mwen fè ilistrasyon sa a, se pou m kapab retounen sou jounen yè la, kote ke polisye Fantom 500. Men ekoute, boule machin se pa sèlman sa ki bilan. Gon bilan ki trè regretab pa rapò ak chif ki ap sikile. E egalman, il y a le chef de la police qui a pris la parole pour dire que c'est regrettable moun sa yo ki mouri a, men pa bliye lapolis li la pou l kapab asire sekirite. Tèt chaje. Ebyen fò m di nou, genyen anviwon 5 moun ki tonbe nan kan lapolis nasyonal e kan polisye Fantom 509 yo. Donk sa vle di ou rive nan yon sitiyasyon kote ke lapolis ap goumen a lapolis. M pa konnen, e piske gen anpil moun ki ap fè de kòmantè sou nèg Fantom 509 yo, ben, yo reklame tèt yo polisye. E jiske nan moman n ap pale la a, ils sont des policiers. Alò, anpil nan yo. Men gon grenn bagay pou n konprann, sè ke daprè sa chèf polis la di, genyen kèlke entri nan mitan nèg yo. Sa vle di de nèg ki pa polisye ki ta mete inifòm lapolis sou yo pou al fè dezòd. On les appelle Argentins, mercenaires. Pou mò yo, genyen 4 mò, toujou daprè chèf polis la, nan kan polisye Fantom 509 yo. Genyen yon mò nan kan lapolis nasyonal, il s'agit bien de Anozar Patrick, li fè pati de inite yo rele swat la. Pandan nèg yo pran lari, afwontman fèt, ebyen genyen 4 nèg ki tonbe nan kan polisye Fantom 509 yo. Moun sa yo se Wilter Fleurant, genyen Walter Bichot, Macéus Junior epi Joseph Adam. Nan kad afwontman an, ebyen ces gens là ont été touchés mortellement. Nèg sa yo rann souf yo. Pandan sèlman yon ti aprèmidi, nou wè ki kalite e ki kantite dega ki fèt. Men se grav, se grav pou la repiblik. E genyen toujou daprè Léon Charles, moun ki an tèt mouvman polisye fantom 509 yo, youn nan yo, yo mete men sou li. Se yon polisye ki an aktivite, il s'appelle Renald Courtois. Chèf polis la fè konnen ke sèvis de ransèyneman te deja genyen de done, de detay, aparaman sou operasyon polisye Fantom 509 yo ki yo menm ta pral pran lari deja. E lapolis te deja mobilize nan sans sa a. E lapolis pase a laksyon, ebyen li menm li mete lòd nan dezòd. Jounen jodi a la, pa gen kote pou nèg vin fè dezòd, pa gen kote pou nèg vin simen latwoublay. Men èske anpil moun pa pral poze tèt yo kesyon tou pou di, hum, bon, bagay sa a, li kapab petèt dejenere. Kòm polisye Fantom 509 kounye a yo pran lari, èske pou kouwè l ye la a, yo pa pral antre nan yon lòt lojik pou antre nan yon ajan swat la ki se Anozar Patrick. Pour rappel, ces 4 policiers du groupe Fantôme 509, se Wilter Fleurant, Walter Bichot, Macéus Junior, Joseph Adam, ki yo menm te touche mòtèlman. On écoute le chef de la police, Léon Charles. Jounen jodi a, se yon jounen dèy pou lapolis la, kote Anozar Patrick, ki se yon ajan swat, tonbe anba bal asasen gwoup Fantom 509 devan komisarya Kanapevè. Aprè gwoup sa te fin boule 3 machin sou wout Dèlma. Inite espesyalize nou yo te oblije reyaji devan kalite vyolans sa ke gwoup sa te deklanche nan kapital la. Se konsa, nan ripòs la, 4 agresè ki se Wilbert Fleurant, Walta Bichot, Marcellus Junior, Joseph Adam te touche mòtèlman e plizyè lòt blese ke n ap chèche aktivman. Renald Courtois, ki se youn nan lidè mouvman sa a nan men nou e se yon polisye aktif. Sèvis ransèyman n te gentan enfòme n de aktivite gwoup sa e dispozisyon te pran pou bloke polisye sa yo ki chwazi sèvi lòt kòz pou lajan ak enterè pèsonèl yo kont lapolis la ki ap peye yo pou pwoteje sitwayèn ak sitwayen nou yo. Sou kòmandman pa m nan, mwen te di mwen p ap aksepte l e lanmò Patrick Anozar ki fè pati de 25 èm pwomosyon an, ranfòse angajman m nan kanpe kont tout fòm vyolans k ap detwi peyi a chak jou pi plis. Nan moman difisil sa, m ap salye kouraj tout twoup la ak wo kòmandman ki kanpe djanm lajounen kon lannuit pou anpeche peyi a tonbe nan kawo. N ap salye tou memwa Anozar e n ap di fanmi l ke nou fyè de vanyan gason sa a li te ban nou e ki mete l o sèvis peyi a ak anpil konviksyon. N ap di fanmi l li p ap mouri pou granmèsi. Pandan n ap onore memwa l, nou konnen ke pi gwo jistis nou ka rann li ak fanmi l, se rezoud definitivman pwoblèm fantom 509 sa, ki se yon kansè pou lapolis la e pou sitwayen yo. Mèsi anpil. Lajan ak enterè pèsonèl lakòz sa rive. Se sa chèf polis la di. Men ekoute, anpil moun toujou ap di ke nèg Fantom 509 yo, yo atribye yo ak opozisyon an. Yo ta afilye ak opozisyon an. Se sa k fè y ap simen latwoublay. Ensekirite, pwoblèm enpe patou. Donk, pou kouwè l ye la a, e Renald Courtois li nan men lapolis, petèt ke l pral reponn ak yon seri de kestyon. Men gen yon seri de bagay m panse ke lè la repiblik ap fè fas avèk yo konsa, se yon seri de bagay nou te kapab evite. E m panse ke jounen jodi a la, li mande pou ke genyen sa n ta kapab rele yon veritab dyalòg o sen de lenstitisyon polisyè. Paske lapolis lan pa ka kontinye ap fonksyone konsa. Polisye fas ak polisye, polisye pran lari, polisye bay polisye gaz. Polisye pran lari, polisye ap manifeste, polisye boule machin, polisye afwonte ak lòt polisye, 4 polisye tonbe. Yon ajan swat pèdi lavi l. Toujou, se nan enstitisyon lapolis lan, paske y a dèzòm ki yo menm legal nan Fantom 509, yo se de polisye. Men, poukisa nou oblije pran vwa sa a? La vwa de la delenkans, la vwa mòtifè, m pa konnen. E, antouka, Léon Charles, se ou menm ki chèf polis, se ou menm ki gen bagèt majik la nan men w, paske n konnen nan peyi sa a, kèlkeswa nan pòs on nèg ye, pou bay rezilta, fò w gen yon bagèt majik nan men w. La situation est grave. E n te kapab evite sa, souple! Donk, mwen lanse yon apèl o kalm pa bò kote polisye 509 yo e m swete ke pou enstitisyon polisyè la pran kesyon sa a kè paske Léon Charles te deja di li menm imedyatman l pran tèt polis la, nèg 509 yo fon kanpe, fon poze. E te gen yon premyè deklarasyon de la pa de Lucmane Delille e tretan sèzòm de teworis. Èske n kapab di yo teworis? Eske n kapab di se nèg k ap fè anpil dezòd a dè fen politik? Je ne sais pas. Sa pral depann de nou menm pou nou kapab reyaji e kòmante sou dosye sila. Merci la famille. Jan m di nou men se vrèman regretab ce qui s'est passé. 4 morts nan kan Fantom 509, 1 mort dans le camp de la police. Kounye a n anvi di tèt nou èske se gen polisye k legal, gen polisye ki ilegal. Ebyen merci la famille kòm toujou un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone, kontinye abone ak chanèl sila. Epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pou nou dire que vous appréciez le travail. Aprè, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!